Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Anfòm? Non pa m, se Atis Peterson. M te pote bèl ti videyo pou nou, pou nou ka ri, epi pa bliye abòne ak chanèl la, mèsi. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Non pa m se James Telamon. Mwen kwè nou konn sa deja. Bon, mezanmi, sa m pase di nou la, mwen pase salye nou, epi mwen pase di nou mèsi pou sipò nou. Pou sipò nou, pou tan nou, nou toujou pèdi ap gade chak lè m lage yon ti videyo pou nou toujou ap kòmante, n ap like, n ap pataje. Mezanmi pa dekouraje, ede m pataje, kòmantè, like, abòne, nou konn sa l ye deja, m ap vin a bèl pwojè pou nou. Bon, mezanmi, moun mwen pase salye yo, e espesyalman Hyppolite, Venès Lacroix, epi Sandra, Waldex, Rony. Mwen salye nou mezanmi tout moun ki pa tande non yo nan videyo a. Mwen salye nou tout. Nou konn sa l ye deja. M ansanm a piti a. Piti a di m li pral fè nou ri. Bon, m pa konnen sa l pot nan djakout li pou nou paske m poko konnen sa l pote pou nou. Men la a li pot bèl ti bagay pou nou tou. Apa m tande w di w gen fanatik. Ou gen fanatik ou se zanmi m? Bon mezanmi e pa fanatik.